Ti mesye, kòman nou ye? Bonswa lemond e bonswa fan nou yo, fan k ap sipòte nou chak tanzantan e Bondye beni nou e se yon gran kout chapo jounen jodi a pou m remèsye nou tout nèt an jeneralman. Men pa bliye, Bondye an premyè, sa k poko fè volonte avèk Dye, pa di demen w ap gentan, paske demen w pa konn, w pa konn pou kisa. Men sof ke m konnen, toujou panse chak jou pou wè. Si se jodi a pou wè, panse pou jodi a, demen si w mouri, ki kote w pral pase etènite? Bonswa Evens e bonswa Roro, kòman nou ye? Kòman nou santi sentòm nan e kòman nou konsevwa sentòm nan k ap fè aktyalite nan peyi a? Bonswa PJ, bonswa Evens, mwen menm mwen santi m kontan, mwen santi m kontan pou m kapab salye tout fanatik nou yo ki toujou ap sipòte nou. Menm ke nou menm nou anba yon kriz, ke nou ap soufri nan nenpòt katye, nou pa ka di nou sa pou nou menm sèlman pou nou menm. Si toutfwa fanatik nou yo wè nou ti jan an reta, nou pa ba yo ti plezi jan ke nou menm t ap renmen an, se pa fòt nou, se yon kriz sa fè nou menm nou reta avèk yon seri de bagay. Ebyen, nou kapab pote yon ti konsèy pou nou tou, nou menm nou kapab soti pridan, e ke nou menm nou pa Bondye, alò ke nou p ap ka defann sa k ap fèt la. Men se sèl Bondye li menm ki kapab di yon mo pou nou nan sa k ap fèt la. Ebyen, jis mwen menm kòm DJ sot di la talè a, mwen menm mwen konnen mwen menm ke m gen yon plis la deja, mwen pa konn yon moun ki poko gen plis la, m pa konn si Evens genyen. Evens, èske w gen plis la la? Di pèp la kòman w santi w e kòman viris la ye sou ou e kòman w konsevwa viris lan nan sektè w ap viv la. Nou ap evolye, Kisa ke nou ka di? Nou pa prale pran laj, sof ke n ap jis di nou ke se yon pandemi ki travèse andeyò, nou kapab di prèske sou tout lemond. Donk, se yon ka ke pèsòn pa kapab konprann. Mwen menm pèsonèlman, nan zòn kote m rete a, m pa prèske tande sa. Men sof ke m tande nan vwazinaj. Twa swa m ap fin pale se wè ke nou pa atenn de, nou pa gen yon moun ki atenn de viris. Se de gras la de tout. E m pa konnen si gen kèk kesyon. Èske nou jwenn kèk kesyon? Ok, ok, ok. Mèsi, mèsi fan mwen yo, nou tande tout sa Evens di. E m kwè nou satisfè tou. Donk Evens, kòman w konsevwa sentòm nan? Nan sans ke kòman w konprann rimè yo, paske gen k ap voye moute, di ke moun pa bay moun akolad, moun pa bay moun lamen, e anplis moun pa anbrase moun nan yon sans e de sa yo. E anplis tou, kisa w konnen yon moun ki pran viris la, kòman l santi l? Èske w konn detay sou sa yo? M ap tann enfo yo. Bon, ankò yon fwa nou tounen sou panèl la. Kisa ke m ka di konsènan kesyon sa ke w poze e konsènan rimè k ap kouri nan lari an? Mwen menm pèsonèlman, sèl sa m kapab reponn ou pou m di w ke selon lè, kòmsi moun ki fè dè etid, kòman ki dekouvri kèk reyalite osijè sentom lan, sa ke yo di yo m tande yo osi, e se si gen anpil moun ki apwouve l. Donk, mwen menm kisa ke m ka di antanke kretyen? Wi, m pa pral di ke doktè, moun ki avanse yo, yo fè manti. Se reyèl. Men sof ke, yon sèl konsèy ke m ka pote pou piblik lan, k ap pral gade nou, oubyen k ap asiste nou la, m kapab fè nou konprann ke tout sa ke n ap tande k ap vini yo la, fòk yo vini. Ok, fòk yo vini paske yo te avèti, fòk yo rive. Donk, Matye 24 lan, tout sa ke Matye 24 lan di an, fòk yo akonpli. An nou ale nan, eseye gade pou nou wè nan Sòm 91. Premye vèsè a di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ok? Donk, pou montre nou yon bagay ke nou menm lè kretyen, nou pa ka veye tèt nou, nou menm lòm an swa, nou pa ka veye tèt nou. Sèl sa m konnen, si yon moun ou kwè nan Bondye, ou kapab priye, ou kapab mete an aplikasyon sa ke lasyans oubyen e devlope pou fè konnen ke pou nou mete an aplikasyon dè prevansyon a pran, donk alkòl, sitwon, donk nou ka toujou mete an aplikasyon. Men sof ke yon sèl bagay ki ka, yon sèl moun ki kapab pwoteje nou se Senyè Jezi. Men li, ok, men konpatriyòt lan te genyen l avèk li, se li menm. Se sa, ok. Donk, sa se alkòl lan. Epi tou, li ale nan vèsè, li ale nan vèsè pi ba ki di, nan vèsè 7 la ki di, que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Mwen menm m vle nou konprann klèman ke Definitivman, se Senyè a sèlman k ka pwoteje yon moun. Nan pwofon somèy nou yo, si l pa la, nou pa t ap leve. Ebola pase. Di mwen kèk nou konnen ankò. Ebola e kolera. Kolera. Tant d'autres pase, donk si nou la toujou se pa paske, se pa yon bagay pa aza. Menm jan Jeremi 29 deklare, Jeremi 11 si m pa twonpe m, Jeremi 29 vèsè 11. Voici que je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Éternel des armées, projets de paix, non de malheur. Donk pou montre nou yon seri de bagay, si nou pa ale deja, si nou pa devanse deja, se pa yon bagay pa aza, e se pa manman papa ki ka fè l, sinon ke la gras de Letènèl. Donk, konsèy mwen pou nou, anfèt, mwen swete ke nou menm ki poko pran Bondye, ki poko resevwa l, paske li deklare pou di li nan pòt la, l ap frape. Donk, si yon moun ou tande bri a, ou ouvri pou li, l ap rantre, l ap manje avèk ou. Donk, m swete chak grenn moun, mwen menm, ou menm, ni sa ki nan levanjil, m swete ke nou fè yon feso, nou travay pou Lesenyè, menm jan ou ta swete pou di, travay pou Lesenyè avan solèy la kouche, nou travay afen ke nou kapab rezève plas nou, pou nou kapab rezève kouwòn nou anwo a. Donk, se konsa, m swete ke chak grenn moun ki pral gade e tande videyo sa, yo va kòmante tout sa ke yo renmen avèk sa ke yo pa renmen, e ke pou ke nou kapab travay plis pou ou. Donk, m sede plas la avèk PJ ankò yon fwa. Bondye beni nou. E Bondye beni w osi, Evens, m kontan pou ti ide yo e pou ti enfo yo. E anplis, plis, plis, plis nesesè, moun nan pito l rejte byen materyèl e li chèche lavi etènèl. Amèn. Paske ou konn kisa w, ou konn konbyen w genyen, men ou pa konn konbyen w rete. Vo mye ke w chèche konbyen w rete pou w ka konn konbyen ou ka genyen avan. Ok? Lesansyèl la, kèk ti ide oubyen kèk ti konsèy pou viris lan. Viris lan li frajil se vre, men gen anpil, anpil nan nou k pa ba l enpòtans. Vo mye nou ke nou menm nou pran tretman anndan nou ki se tretman espirityèl. M panse depi nou gen Bondye oubyen Letènèl pouvwa ra l ka fè kwakseswa. Men enpòtan tou, gen kèk ti bagay fòk ou toujou prepare l. Lave men w detanzantan. Evite antre men w nan bouch ou san ke w pa lave l. Gen yon alkòl y ap rele alkòl jèl. Li enpòtan pou genyen l, pou w ka fè kèk ti mannèv nan men an detanzantan. Paske lè w pran alkòl la, yon egzanp, men ni la, konpatriyòt la lage yon ti degout. Se mwen menm ki genyen l. An palan de wowo. Ay wowo. Epi w pran l, ou pase l, epi gad flant men yo, ou fè sa. Ou konprann? Sa se yon alkòl jèl ki vrèman efikas. E sa pa solisyon non, men m panse ke lesansyèlman fòk ou gen prensip. Men avan sa, chèche gen Kris nan bak ou pou konn ki kote ou pral pase vakans 1000 an. Ok? Se enpòtan, se enpòtan. Mèsi lemond, mèsi tout fan mwen yo. Gwo kout chapo pou Clemiz. Gwo kout chapo pou Mana ki pa la, moun sa yo vwayaje. Gwo kout chapo pou Alia, Elena, Bad, Manouchka, e tout moun, Dalan Chilove, tout moun, big up, big up, big up, big up, Alia, Atis peyi an. Atis pa m, ou sou kè m, ou anndan m. 100% verite. E Roro gen pou l di nou kèk bagay. Bon, nou pa gen anpil bagay n ap di, sèlman envite, lè n ap monte machin, n ap monte bis, monte tren, pa vle di pou nou menm ki Chili, ki nan kenpòt lòt peyi kote nou ye a, paske nou konnen Ayiti pa gen tren. Moun k ap monte tren, k ap monte bis isi Chili, evite fè rankont. Nou menm, nou menm fè kote nou kenbe machin nan, paske se pa mwen menm ki di l, se konsa ke mwen tande l. Mwen m toujou pote konsèy sa pou nou menm tou. Nou kapab eseye toujou mache ansanm avèk ti alkòl pou nou dezenfekte men nou lè nou fini, a vle di pou nou pa, pou nou evite l. Ok? A vle di se sa nou te gen, nou fè fas ansanm avèk Evens, epi n ap wè trè byento. Pa bliye like, kòmante, epi abòne. Se sa k pou ede nou. Pil love fan nou yo. Bondye beni. Ciao, ciao. Ciao. Nos vemos.